an komanse. Seye, me gen atake yo pre kay mwen wii, sa pa di ou anye, men nou gen nef prezi den an tet peyi a kap vole wii, sa pa di ou anye, les Etats-Unis d'Amerika ki kepe an met peyi, li kele, kelke swa moun ki kepe an fos moun sayo la a kap dirije, se saks yon la pie. Les Etats-Unis echwe, fok li admet ke l'echwe nan peyi d'Haïti, li pa ka kontinye frape. ... ULCC semblou al men an kèt u la. Oh! Mwen mè mam mè mè mdise pi bel de vwa ULCC ge. De vwa fasil. Se 1 e plus 1 e egal 2. Oh! Mwen mè mam mè mbat 4 ton pou ULCC fè de vwa sa. Gason. Matel iwi. Haa! Mwen mè mwen la mwen kète plote ma im. Pasè mwen konen sakapon 3 mwen. Mwen kète vwa e plote ma im aküs. Si te si pou an kèt fin menè pou manche ma im. E pi pou m fin rakonte rapor. Sa we, sa, sa we, sa pense. Di, di nou avi pou. Mwen men, mwen men semen group ki group Xperio ki tap remen anket sou Haiti ki gade de situasyon globalman. Mwen enik fin felicite ULCC pou kou travay ke la pou fe. E pi, on titan apre ULCC li di ke li antame deja anket ki konserne deklarasyon patrimoine e eks prezident Joseph Michel Martelly mm -hmm. Adam Nisofia Martelly pa solman li men nou. Pichit li yo tou. Pichit li. E bon, mèm, se, se nan se nan not la, m kon nou no pichit matel li yo. Ama tout moun se Michel matel li yo re li. Se Michel Olivier matel li. Se Michel Alexandre. Bon, bat jom gonti san lou, se Alexandre li te re li. Se Michel mm. Al Alexandre. Ay, Al Al <laughs> tout moun se matel li. Jante fèl nan mizik la, tout se matel li. Tout moun se Michel matel li. E ULC se di, bon, mm -hmm. naturelman, ULC se di ke si l wè se vwa On wè ket de yon groupe moun Pasè yon goun dwa sa Nè pot sitwayen gen mm amè -hmm. tèt yon, yon ansam la Adèl de, de lòt sitwayen Yon mè de ULC se fè anket E l'ap fèl L'oblige fèl Dok se dè vwa ULC se gen anver nou mèm mm -hmm. E ULC se di se sou basa Kèl pral antame anket euh, Souta denonsyasyon de ansam Kont la korupsyon Sou patrimoine ansen prezident Bon, sa wè se de bon sinke wè qui que qu'on est, même si dans l'État comme président, et gros chef, après, on a toujours à regarder, est-ce que j'en suis entré dans l'État et qu'on s'en sorti vous suis entré avec deux grains de caille, est-ce que vous suis sorti avec deux grains de caille, ou bien trois cailles On met une enquête, pour on connaît dans quel niveau t'es pris, l'État. Ça, c'est important. Ou bien, est-ce que ça tout, c'est un show politique Pour dire que a été dans le éloigné, pas vu à faire politique pour pou ne pas emmerder Parce qu'en plus, il faut action, ça a opposé C'est juste pour mettre les y... gars dans le C'est pas pour faire un rapport vrai pour dire, c'est à vous ça C'est un exemple. Oui, c'est bien, Mounsa. Même si on connaît un peu, on a déjà un résultat enquête là. Un peu, on a et oui, il faut que tu tel, il faut que tel, il faut que Olivier, il faut que tu maries. Même si avant tout, il faut qu'il y ait une enquête qui mène. Ça, c'est important. Pour regarder et qui ça va aller Bon. Moi-même, je dis toujours que l'ULC, c'est pas les 5 bosses. Et l'ULC, c'est grande responsabilité. C'est pour créer des arguments. C'est pour créer des de, de produits des rapports. Pour plus bien chita ensemble de sanctions qui ont été et qui ont été. Les États-Unis ont été sanctions. Des fois, elles ont été de manière politique. Bon, les clairs. pou l'teknik pou l'di efektivman. E nou, nou pral pran dosye sa taler konsa pase si les Etats-Unis djou konsa moun ki kapon fase transisyon moun mèm si yo pa pregla ekseye pa gen do a manifeste, pa gen do a diwai yo ap sanksyonon, sanksyonon sou ki baz la. Gwapwen? E Etats-Unis li bay sanksyonon sou baz politik pureman e simpleman, fondakon fondil. E pa ke moun yo pa merite sanksyonon? Non, gampil, gampil moun nou pat mèmbe sou en les Etats-Unis vin soti rapa pase nou konen yo Nous connaissons oui. la gang, nous connaissons la palimatie et la sécurité, nous connaissons ça. Mais une série de sanctions qui viennent tomber par la dernière étoile, là nous déjà on est qui base. Oui. Et, mais l'ULCC a produit rapport au bon, bon, le ça Et les sanctions ont tombées. porter chaud devant maintenant pour dire que Canada, États-Unis, Union européenne, Royaume-Uni... Seksyon ou se ba e politik yo bache ta sou mwenye. Me kou e yon se se sot sou rapor tout nek pose. Kle. Tout nek pose. E, pand wak di sa makus. Gede moun, le, le Etats-Unis, Kanada, sot si rapor, yo chodevan ban nan? E, e, mm. ou yo kontan? Mm. Yo kontan, yo pya fe. Me kou yon se se sot si rapor, yo puse grif. An bran ekzant. So. Mm -hmm. Une organisation de droit, spécialement, et avocat Madiste. Comment est-ce tu as où se pour Exactement. Eh bien, y là, M. Samuel Madistin féliciter les États-Unis, féliciter Canada qui prend sanction contre une série de gens qui ont corruption, qui ont financé les dans le pays d'Haïti. E pi kou yè lè sè sè mè tè rapò dè yò, sou mè moun sa yò ki sò, nè yò sò, si nè yò fè dekabès nan liste lè Etats-Unis Kanada, ou sa avokay ou brè lè defon. Ma kompren. Se persekisyon. Mè mè ou, ouè e la, la justice nan tout sa. Ouè lè peyi. Ou pa ka alapwa, kom defonsoy do a moun nou nivou epitou ou avokal moun nou nivou. Non, fò fon chwa. Fò fon chwa. Ou baka banoun kon sa fò fon chwa nan la vi ou. On kote wap felicite peyi etraje ou ki pran sanksyon. Men moun sa yo, institisyon la kaye nou ki kone yo trè bien parce se Aisyen ak Aisyen. Se yo nan pi gwa institisyon kre te kap fè e fò jiska brezan ULCC. E jiska brezan m kap ap di yo sou ne pot 94 rapò kon sa. Komiye moun yo metan bakon pou tesou kon? ULCC ya. Vous comprenez Jusqu'à présent, combien de gens mettent bas code pour corruption Oh, c'est corruption qui vient de mener nous là. Ouais, c'est corruption qui base une sécurité à carrément. Alors, il faut, faut rappeler que l'ULCC, l'IBAC a marré le monde. Il travaille pour la justice. Effectivement. Même si la justice pas fait suivi, hein, ce n'est pas faute de l'ULCC. Sauf que l'ULCC produit un rapport. L'IBA est matière à la justice pour le travail. Donc, si la justice ne pa travaille pas, ce n'est pas faute de l'ULCC. Donc, l'ULCC, malheureusement, il ça qui fait moun gens qui disent, faut que l'ULCC ait le pouvoir pour arrêter le monde. Pase genè rap, genè rap wakou produy. Oh. Fota kage pouvo pou apou arrete moun. Oui? Fota kage pouvo apou arrete moun. Mm. E, e wè, sè tout bagay sa wak ok ta suppose fèt pwè nan transition. Oui? E lajik kad, e aksyon ULCC, fèl kari vejousk a arrete de moun, apre ke fin produy wakou apou ki defavora ba wakou moun. Mm. Wè, transition nap griye dan la dan, nap fè jimay la dan, nap fè e, e plake la dan, napri laks nou nap fe teyat, an dan tranzisyon sa tey supose e sa travay la tey deweye, goun seri de institisyon kap travay la, mm -hmm. ki ge kredibilite devan zyo populasyon, keke sa sorvle, disorvle, populasyon pa we mal an institisyon tako ULCC. Sa se youn, blan, toujwa felisite an institisyon tako ULCC. Sa fe de, sa vle di tou, ke, e, ans Josef ki a la tete ULC se jodi ya, mm -hmm. son neg, si l kon sa la pfe, li ta soupoze kontinye yon travay beaucoup plus. Pase konpon moun misyo ka prive, yon a menm pral konpon neg ki ka utilpe ya don lot nivou. E ba rambisyon politikman bay misyo nou. Me, mm -hmm. a yisi yon reme moun ki ren servis ponon paket tan. Yon reme apuyye sou moun kon sa. Donk ULC se jodi ya la, la pou fon travay, la pou produ de rapor, moun reme apuyye fwa mge depo de lwen avèk rapor. Teknikman, Gye de fay, bon, fage ou ken baye moun ap fèk fage fay, fonde akonsi oui, sa. Oui. Me, fok, nan transisyon sa landa chitan di, bon, jan ULCC ap travay la la, pwiske nou e la justisi menm, se oralant il ap fonksyonè, mm -hmm. nan baye ULCC, mwayen, pou l kapap pwoswif de moun tou. Se salye. An kom si, an instansi foun rapokon sa son moun, li defavor a bavo, li montre nan ki nivou gagote, nan ki nivou dilapidate, nan ki nivou ou korupte. Wow, pou l'pamem nye mwayen pou l'pousuivou, koun ya pou rapos al, al klasen non an tiwa. Oui, yo djwa slage lankote. Yo djwa slage lankote, li pa normal. Donk, ULC se katoujou fon rapos ki defavora ba fami mante li. Men koun ya la, se ki es ki pral gen kouraj pou mette klos la. Ebyen la. Eh la, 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 la. voilà es, la, la realite kondi prive. C'est réalité. Vous <laughs> <laughs> la cloche là, mm -hmm. la, mm -hmm. okay, on peut toujours mettre la cloche là, mais c'est qui est-ce qui va le mettre dans la là C'est là. C'est là qu'il a là. Qui est-ce qui pourrait mettre le chêne dans mes coupable là C'est là. là. Et, il y a pour pile pleine pour Femimanté. pile pleine. C'est des gens qui vraiment connaissent qui niveau. C'est des qui ont des de bien en pays comme les gens Jo, nou pa ka arete os auken rapor, nou pa ka arete os auken dosye la justis, me kou ni mm. a tou an ta di ki ota jouen debaye defavorab, konbien moun kap gen kouraj pou arete mante li avek famil. Mwen mwen a yeme mou mbae konsan mwen mwen. Oh, Makis! Mwen mbae kakme, mwen mgele mta. Mwen tap sot si an do baban kou. Ma kon a kou mwen boutay. Men mta bouye mwen kou. On grofime gro, gro mwen sa? Mpa kone kwa... si mta prive chere mi. Mpa kone si lem reveye tout senan bi, senan bi lans ki ta premasen, mpa bezo kone. Me, ah, mwen se defi mman vi gade nan peyi da iti. Mm -hmm. Kestyo onz fòm i kap vide zanm sankan peyo, mwen yo mare to ala, mpa bezo pil toa. Mm -hmm. E pi mwen, yo kembe mwate li, mwen mwate li ap desen ayeroport ou sen louveti yo. Demel konsa e sez anfan la fami. Hey! Ma kuis gatsom? Ha? Ou tap konta anpil? Mwen moun yo elwayo ge pou, pou yo met pi manan ba a gede, mwen sata piret. Sata piret. Sa piret ma veze do wanyan, kore ta kompren tout bakay. Sata piret. E men mpase ke, en menm tam mpada kwa vek de moun ki di, a, ah, Ou pou ki sa, pwende ou tan de informasyon sa ou djou, ou pou ki sa wale men anket sou entel. Men me zan mi gwen ou kote bou yon komanse. Mdakon, gwen kote bou yon komanse. Evidamon, mwen mdaren men wè. Mwen mse, onsam de ne ki sel, oui. hmm? tout, oui. sûr, we, nek ki pase nan l'Etat, ki gaspye l'Etat. Se pou sel, se tout wè. Hmm? Se tout wè. Mdaren men wè konek sa yo, yo man alèz ou mwen. Paso pa ka fin pran tout sak gen nan l'Etat kom resous. Ou pou ap tèt pa apre sa pou ete la pou alèz. Wap dos se kanaval, wap fè kanaval, wap fè müzik Ou ba ka kom se fin pou an tout sa gen an leta apre sa ou konstruy pou an bian kom se nou dalou se trav a ou te travay pou ven gen kob la. Fok yo men an ket sou. Mwen mda mè ou men an ket sou sou Aristide. Mwen kouna se ki es ki bra l fel. Bon, an diyo jenon apou de favo ab kouna an moun kap pralante tab ba la karisi dwa l aritene. Mwen mda mè ou baye kon sa. Non mè, non mè, ton di. Ay, mwen mwen moun sa. Ou a moun sa, Makis, juj, ekip polisye, moun ki ta nan tet peye, moun ki nan tet minister la justis ki fon aksyon kon sa. Touta e yon bel ki lot ou bi yon slip fermet sou li. E moun sakta pre le bon kanson fè ya. Mm ha! -hmm. Ah! Makis, demonte moun sa yon, ba fasil. Mè bakan, yon ki yon posib? Basè mè ap lè ansan mè avò. Gò se ride grote wò risi dan lè, mò di wari ve mè doun wate. E ba moun sa yon badaka apase pwa. Sò kèsyon dè. E mè ap lè ansan mè avò. Si nan sistem jistis la gen moun lounet, moun sa wopap pabla pa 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 pi fasil pou mary wè. Se paske jij yo yon malounet anpil wè. Mm -hmm. E jij yo pa bon moun moun. Mm -hmm. E anpil fwa pou moun nanrive jij, se pa sou kapasite la kompetans li. men son kou de fil politik. Mm -hmm. Se paske politik la nou kite l rentre nan tout bagay ki fò bagay la vin komplike nan men nou konsa. Pase pou moun nan vin fè pati de ekip juj nan la kou tribunal patopres, son kou de fil politik juj sa se jije tel, se jije tel, se jije tel, se jije tel, ki te mette l nan sistem nan. E men mm -hmm. la poujou rete o servis de tel moun sa. E pou bay sa yo fèt mpase ke pa nou fon bo pase men ap retounen nan pati sa anko, konstitisyon an important. Mm -hmm. A ge de prinsip pou mette fon retounen nan konstitisyon. Sa kapabrive ge toujou gen koute doat politik nou d'akon, nan tout moun lan sa fet. Me, fon nou aksepte mette kapasite ak kompetans devan. Non se ri de pos. Mm -hmm. Mwen m'ponse, e, si goun kote peyi a merite yon gwo reform, mm -hmm. se nan sistem justis nan. Sonje sot ap di makis. Gon zan mi ki di m kon sa. Fou kwa ap femri. Lem di Piyomare e Mateli e pitit. Me pabli yon mou pitit ki te responsa. Bolivye. Bon Mba di tout. <laughs> Mba di tout. E so kompren. Komem si ULC se di kon un sa. Si ULC se soti not lal di mek. Me sou ki yes la panke te. Se ke li getan gen dosye nanmel. Pase mou kwa l mette nou depitit nan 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 dokumen. E kwa mette yo tout. Il va mettre les amis à l'autre. Ça n'arrive pas, papa, pour ne pas être là. S'il est 18 ans, il a des responsabilités. On va mettre en avant ces garçons Oui, deuxièmement, tout. Et puis, quittez-vous si c'est déterminé, ça tout. S'il pas gagné, il n'a pas coupable de rien. Il n'a pas de coupable de rien. Exactement. Donc, il n'a pas même besoin, il fait ça. Moi, je pense que le système est juste ça, mérite il est Avocat, yo. juj yo, e juj yo surtout, ase trop juj korompi nan sistem sa. E trop avokat gen trop pouvoi nan sistem sa tou. Gen de avokat wale kote l pou an koz, menm si tou an wale koz sa, son koz perdi. Debi se avokat sa wale jwen, pa yon prizon pou. Kou konzak fel ka fe sa, ase liya asan avek kek juj. Exact. Kou blanchi. Konz mm -hmm. an mi ki dzim, gen troa, Gwo avokat ke l konen. Mm -hmm. Yo pa siten an wampil nan zafè politik dan opinyon, men nek sa ou telman gen pouvoi. Gade, pa gen oken dosye ou pa ka e delibere ou pa ka denouye, telman nek yo gen pouvoi. Avinyo ki pou sove. Tout kalte fil ki genye, nek yo ap di maril. E ap libere moun nan si, si, si e wavwen depi, sel si blan. E mse di m, sel si blan di non. Moun se pa libere. Mpwa <laughs> e avokasa yo, gen o mwen de la den yo. Mm -hmm. Ete ansyen menis justis sou PHTK. Ah, en de komem. Lem mwen mwen informasyon, e, so mwen eske yo ka arete yon ekte komate liyan? Est-ce que vous carrez? Oui, il y a toujours un rapport qui sortit sur lui. Après États-Unis dit, monsieur, t'es dans le tout calculé bagaille. Mais je dis, nous, nous baka. Oui, nous avons toujours des plaintes, il y a toujours des baguettes qui fait dossier de la justice. Mais quand il y a ces cloches là, vous mettez là, vous avez qui est-ce qui va le mettre dans le cloche. La plevelka mettez-le dans le cou. Oui. Kenbe chat la mette dans le cou Seulement ça. Seulement ça. Je dis, deux avocats, ça va me citer, non? Pwase se mm yi pou yi dan tou. Hmm. Se, nek sa yo te mini justice sou PHTK. Mm hmm. Yo fe pil tan mini justice sou PHTK. E nek sa yo, se gwo brak yi we. Gwo brak. Goun ya la, lege nek sa yo nan sistem nan. A pil nan nou konde ki moun ma pale, men va mwen pale, zil ou ka zil? Oupe! <laughs> Men, don men, c'est ça. Se dene gwa telman tan de parle de yo pendant que se yo menm ki... Kade, sel met nan sistem sa. Mm -hmm. Yo ben a tout lot go avoka. Se yo menm ki kapabre lon juje. Yo menm ki ka fa tout bagay. Koupe rache. E menm moun kap mini-justice. Obije konsulte nek sa yo. Yeah. Paske fok yo kon mini-justice nan. Fok yo gen liye anvel si yo menm di yo gon dosye tou. Koman pou baka ale mini-justice ap yo dije o, tel louse mwen. Obije kate tel juj pou mwen. Ou bien, retirer tel commissaire gouvernement tel zone pour moi. conseil de commissaire gouvernement qui doit y avoir un côté ou bien y en en disponibilité. C'est un coup de fil qui fait, oui. Exactement. Et quand vous avez le ministre de justice, vous retirez un tel ou tel côté. Ou bien, vous avez un tel ou tel côté. Donc, c'est quoi ça? Et moi, je dis, deux, trois c'est les qui ont ministre de justice sous PHTK. Aussi simple que ça. E pou nek sa ou pa de, li, pa, pa de maron dosye, se si, sa si, si, si blan kapel di nou, sa pa pfet. Blan kapel di nou, sa pa pfet pou l'parfet. Ouè la Matisse, moun ta reme blan. Moun ta reme blan. <laughs> e blan moun ta reme ye mwen men. Fok fok gongou blan apè yato. Fok gongou blan pou kapel nek yo. Si se selman blan pou di nou, fok n batay pou n kreyon gongou blan. E pa y pa seti kom nou. Men kon men foun batay pou nou kreyon Ongou blan, Marcus Ongou blan Pou fwe vakabon penanpe, ya ongou blan Kap travay pou Haiti Alo, foun ti sa, le nan pale pa non? <laughs> <laughs> non, oui. <laughs> pa de blan Blan se etranje Pase brand Nikols pa blan, nou? Non, depi la Amerike l'blan Depi la Amerike l'blan, oui El di, brand Nikols pa blan E depi, o nega vin nan E pi, devou e brand Nikols debake La msi pa blan ken nou Et qui gagne cheveux cannelle, qui débarque là, depuis où elle des États-Unis, toute nègre prend forme quoi. Donc, ce n'est pas normal que nous, nos pays, qu'on tellement d'impunité, de ne pas Cameroun, qui est dans l'État, qui tape coupé racheté, même s'il était président. Et avez l'impression que nègre ça a tellement des amis dans tout, ah. côté, tout espace, toute couche. Il y a des amis garçon. Beaucoup n'a combien nègre qui a des amis, passé, Michel Martelly. Se papa bonke, oui? Marcus, voilà, a, a <coughs> Donc, bon kèwi. Makis. A kòpè ya? Vwala, a ki kòp. Yon kon kòp man matè li foksyonè, bon mè spikou. Ibrel fèd zil li la, li levon seksan mil li lage sou akaronto. E neg ki laj. Oui. Kon sa makis. Damdou eh, laj, bo laj la. Laj. Lagon som sou akaronto. Ou asan magal. Dok mm -hmm. pabliye. Ok. Kote dlo akoule pi frese la wap kondi namre Se la ou prena tratasyon Sinan oui. glate ba an kout koum ou te retire Koum ou di la jan sa bo al travay Wabay pe yon ti bagay Ou mwen chay pou la dekapi Sou lev ou bon ba ton pap travay Pi sek samil tobe sou kano makis Se pa sa wap reflechi oui. Mwen go poch ki toujou dim Sou wap pat gen l'espo Ta prese vwa an koum makis Ou te gen plan ou gonjon tap jere la vo A 50 goud La jan tombe a une capacité pour mettre l'agence ça en bas matin pour le faire trois jours pour réfléchir un plan pour lui avant d'agir ok ou, oh, ou pas pas yon l'acheter cap kakebe parce que c'est folie normalement c'est plan 50 gouttes là pour finir exécuter c'est comme ça pour fonctionner mais sous la vômage et puis boum 000, 500 millions ouais numéro à 40 ou brr ou bas numéro et puis bloop l'agent tombe l or, l or refresh ou pas bah, ouais 500 mille dit quatre messieurs La, misye pral breta fya fò la tou. Mm -hmm. Li pral nan kazino, se nek ki jwe kazino lan pil, fò la tou. E lèl pral yagason, e mi ba la kat pal nou? E ba yi pwosh, moun ki pwosh, kap eksplik kem goze a. Oui. Lèl pral, lè pral jwe kazino, al pa pati ansam avek go la jan. Panan li vande, pi lap depanse la jan, lap depanse kob, lap pase kob nan kazino, si l gen l gen, l pa gen, lap depanse e la jan. E bi kounya la diye entel, pre m katou. Ah, même comme, prête même encore il retire 300 000. mille casino encore l'hyperdeal allez counga là les toutes ces qui sont passez vous faut toujours être au service et mettre là faut toujours là de quoi l'on l'autre la manne a tombé pour la manne a tombé encore et bien, c'est comme ça, toujours faire. avait dit M'bon l'argent, mange l'argent dans mon encore. Ou style toujours là, bon l'argent, mais nous pas carazen, n'a fait deal, n'a fait bras, nous dans l'État, n'a pas géré douane, n'a pas gauche, n'a pas droite, nous dans un gînon. L'argent, ton bon recevoir, il faut là tout pour nous dépenser l'ensemble. Ou pas qu'à partir, ou pas qu'à courir pour nous. Nous prenons un grand restaurant luxe là, et bien, paye nous un tel. Oui, et il l'argent sur la carotte. Il était doulé, c'était pour. Il mette l'argent sous pa... <laughs> la carotte, ça va. Il dépense l'argent encore. Koun ya la, le yap mare, yap mare selman li mem, non monshe. Yap mare ou tou, kome yap mare ou la. Bo yon gade la, jenik pase sou akaron tou. Koun yo bral di se pa mwen, mwen se pa mwen te itilize, le ta pa kon pati sa. Eske l kon ap flanansan mavo, non. Yap mare ou tou. Makis, mare mater li, mpoum biye ti. E, kato yave kez bousan klas politik la pa bako do. La va la sa pran. Mwen se mwen gen tout influence sa. La va la sa pran, pe achete ka pran. Jouvenel lis ap pran. Moun ou pa inite ap pran. Se genek genek ki moun dout moun. Efektiveman. Ki te la valansi. Ki genek asom. An pou kesyo la janpe tou karibè ya. La janpe tou karibè, se te matelik te responsab e sou li plis la jan di panse tou. Me, gosèri de moun ki nan lari a kap manifeste kont la janpe tou karibè. Yo manje la janpe tou karibè ya tou. E se sak foron moun soutan de abdou pro sepe tou karibè Mam toujou wè se kesyon politik kap jere paske goup moun ki la yo ki dou yo pral fè posè a manti yo manje nan la jantou pa gò ken posè kap fè Si yo pa manje la de moun ki finanso ki bòsou nan sekte brilial boule nan la jantou, se li ki finanso An nou pou eksemp, denye man la an 2018 sou Jovenel Moizou pa rapplo kalite manifestasyon ki te fèt, men kòt posè sa Kòt ti si te jen fòm ak jen gason ki te nan la ri, ki takman de kòt la jantou pou tou karibè, sakta mayosou yo Mpa kon esi ou souvantan de Marie-Lucie Bonhomme. Ege yon nou et si dize ou ten an mouvouman. Komiye kop ki krasen mouvouman? Sekon do la Ameriken, oui. Sekon do la ki krasen mouvouman. Sou kestyon de l'ajan. Sou kestyon... Makis, an pil fwa moun yo ap manifesté. Yo bakon pou ki se yo ap manifesté nou gason? Se vibe la, oui. Sa rele enerji ou... libu. Mem jè, on gro ati stakouti, djol dou libra li nan manifestasyon, libra li e sipote izola. Manifestasyon se pon blag. Lò di mou bra li sipote yon tel, sa sa vle di. Sipote el nan ki sa? Nan manifestasyon? Mantan? Apre sa, kote izola. Kote moun ki tap denons se pal, sipose gen, kana aval pa se pe ya difisil. Le a rielan, e sekiriti avin pire de pou ap manifesté. Non, se pat sote gen. Sa fò ou tap jere son bòs ki tap finanso ki djou fò al fè sa pou li. Pase gò moun ki tap amèr del kelke pali djou fò balon repons li metò de yo. Mou pa koun pou ki sa wap manifeste avre. Ou, ou pa koun sou lopan jom manifeste pou tètou. Ou tap manifeste pou bòs. Ou imediatman bòs la li mèm. Li jwen sal tap chèche a. E pi tout manifestasyon kapè. Maküs, te kon vò li mat si skite kon ap fè mizik angaje sou jovenel. Mwen depi apre jovenel, map chachon ti mizik angaje mga kajwen nan. Mou pa kajwen. Moun yon c'est pas comme si et quand vraiment pour faire mais c'est parce que connaît m'a et tel la sponsor mon josvel mais c'est pour l'amour c'est pas pays c'est pas vrai c'est pas vrai c'est pas la, la situation a changer vraiment ça arrive malheureusement ça arrive en pile en pile monde qui plus ça peut suivre full que groupe alors faut toujours fait n'a confond confondre foule la groupe foule pas un objectif et commun c'est chaque monde pour compte quitter qui te courant traverser et puis tout agis mm -hmm. alors que l'on dit groupe il y a un aspect qui caractérise le groupe c'est que est organisé en foule il pas organisé on foule foul son courant le suivre et tout le fond bagaille pourtant en groupe il organisé la suivre un objectif Toi souvent nous dans manifestation nous agis en foule On ful moun ki lak ap vini, bal pete, chak moun kou kouri an kote, an tre tel, pou tan nou pa an group. La ou di an group moun ap vini, group la tu suppose ke nou kon objekstif, nou kon kote an prale, nou organize, e nou pa kap di nepot ki bagay. E se sa pou nou rezoun, se sa pou nou gade loun ap manifesti. Eske son group moun kap manifesti pou an bagay, ou ben son ful moun qui juste qui le courant, menez-nous en côté. Mm -hmm. Et moi, c'est nous que nous dans ce niveau ça. Qui ça n'a choisi Est-ce que a choisi d'entrer dans un mouvement, tout où, un bon full moon là qui n'est pas organisé, ou bien nous a choisi d'entrer comme un groupe moon et qui organisé qui qui, qui, qui qui ça ouvrit? Ouais, je dis en pile nous, révolution, révolution, révolution. Mais est-ce qu'on révolutionne ce qu'on a fait avec un full moon Non. On révolutionne ce qu'on fait avec un groupe moon. E goup moun nan suppose organize l de manye aske li de revolutyon chita ate ya, li pren chè, li pren la ou ya, epi yo kont koman yap fèl materialize. Se sa ki organize ya. Mouvment peto Karibé ya, tok ou tout mouvment, ite plus nou aspe foule. Foule moun ou e joun mouvment, paske te gan pil joun, paske moun ou te bel, paske te gan pil ti mar ou blan, paske te gon kouan, te gon vaib. Men eske lte ase organize? A un saten nivou lte organize Jiska sken nou e la kou de kont Li men, li te sezi de dosye A gen apok soti, men kou nyan la Pa gen suivi ki fet Wala voilà. Sa se responsabilite la kou de kont Se responsabilite la justis Kou nyan la pou lta fon prouse Kou nyan, eske prouse ap fet Ba kon si prouse peto ka ibe ap ka fet Men si lta fet ni ta bon Pwase goun qu pil moun kap kale kwa yo la kap finance instabilite ya. Yo bav le proses a fèt non plus, non? Yo bav le fèt. -hmm. Pwase depil fèt, yap prè o mwen 50-60 nan yo. Bon, si proses beto kari be al fèt la, e djou di la lo anteri tèt li an kote. E djou di, anse koman e lansen minis ak te minis ekonomi ak finance? E Mari Kamel, Jean-Marie, yon nan minis ki prèm plus rezolusyon, Yoy, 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 la jan gra, se tan zan to, e bi moun yo te voyaje tout, Marcus. Waw, moun ma, ma fèm fèm kou nan leta, Marcus, fèm chmè. Mè mou da yi kon yam kou, sou fè, sou fè. Oh, kouman wak kou, ya. Leta douz, leta douz sou, Marcus. Moun yo kon jen voyaje sou, mante li se, fiu, fiu. Pei, a yi ti open for business, mè se mou sa mdi remè. Woy, pei ya konsa. se konsan, se shp, shp, shp. avyon, artiste à l'étranger, gè artiste oui, là, bou oui. yon est en gasson. Gè l'an ki koute plus pas se 50 000 dola bou yon achete bou lè. Artiste là, la... m'a mm. bezon de mwen yanko. Artiste à l'étranger, Haiti open, se konsa Haiti, tout vende Haiti ouver konsa. Oui, tout vende pour business. Ah, tché gasson. Hmm. Donc, sa vezi ke, gè de, si nou t'emmen pou sepète au Karibia, la gè de neg la, et, nou tou di yon teri tèti yoy, gè neg la, se gade ap gade, eske, proses a ap fèt vre, pou yo konen kèk dèsisyon pou yo pran. Bakou nan, ou wal fèt proses petro karibè, ga ekon ni ap kouriwi. Ou wal fèt proses petro karibè, ka plim, wap jom dèli baye dèli nou. Jamè mò chè. Evan Spol, ou wal fèt proses petro karibè, Laurent Lamot, touton bon lot moun, jè mette kon sou kote ya. Bon, mèm piti dè sali nan ap kouriwi. Bon, evidamè. Mèm nèk politik yo ka pran kòd ankon. Li ka chanje klas politik la nan men, wè? Eksatèman. E wè nan pale nan na mwen de pou n chanje klas politik, chanje sistem, on pose seman soufi pou chanje yon sistem, wè? Ou ka anifè mwen semen to karibe a la, epi nou an pa men mgen nesesite pou n pren zam kont nèk politik, touta wè lan kache, wè? Ou ka apre lè nèk yon rade yon chanje nime, wè? Genè kakite babi yon pousse, pousse yon passe bo koto wè, wè, wè? Wè yon tise yon, wè? Même j a avec des gars. Vous avez invité dans la réunion politique, On cherche tout, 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 tout simplement, un procès pour vous faire un oui. Et gars, le mieux. Vous de faire un procès CIRH, uh -huh. procès Petro-Caribé, ou faire de l'autre procès tout, ou faire ULCC, faire des rapports, et vous faites Ucrf Ouais, ou qui sont des institutions qui est tellement importantes, uh -huh. vous avez pour le travail, pour le garder qui en a un blanchi dans l'économie, bon, avez un bon nex et à avion après quitter ap, le pays. A vezi, revolusyon ke na pale ya, si nte gen moun ki te nan posisyon sa yo, nan institisyon sa yo, i dek a fet san ba oblije ti gon kout bal. Me konya la, Marcus, se, goup moun sa yo, babiye yo menm ki toujou kontou libe ya, mm -hmm. se pase rentre kon pou chita ki pa fasil. Po di, po fe pose ya, fo gen de juj, onet, avoka, onet, Fwana kou kassasyon, se menm kou dbo atou. Mm -hmm. Enstitisyon ka toujou soti rapon, men yo kone sakipi wou ki pou pran, pran saksyon konti yo pou pran desisyon yo kontrol el. Se menm jan yon dosye nanmen DCPJ, ou pa toujou a politise toujou apdou. DCPJ li le pou remet rapor, li le pou remet rapor pou la jistise fe travali. Boum, la ito benen la jistise, bom nouvel. Ou premye jiji pase, oui, yon lapsi mi menes. Yon desi ap jiji pase, oui, li kite dosya. Ou toazem base, ou pa chanm dan de politise sa ankon. Pase se la, yon ap tanou an. Pase nan, DCPJ ya, Yon ti jan li ansan avèk divers lot institisyon al edranje. Yon pa ka kontrole lè. Se vre ke ge kek moun kap file ou kek bagay, ge de ti si. modifikasyon ou fè, me yon pa ka kontrole lè kompletman. Me imè disyapman loutoube, bim nan la jistis ta. Ou di, ok, etoutou, nou monsou. Ma prè ap lèm lè, le, desepè jyap menè ankep. ansanm avèk FBI sou dosye ansasina jouvnel. Politisyen li lè li to pou DCPJ remèt rapor pou l'voèl bè la justis pou n konè ki sak pase paske l pa posib pou prezidamou. E sèk jiji ki pase sou liv. Mè an dè nè sotil baka alè de vò tribunal pi redou. <laughs> Ou koubren ? Mais le sorti avec une dit nous retirer ça, nous ça, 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 comme ça, uh, l'idée de crier, nous remplaçons, nous nous puis jusqu'à présent, dis-moi ça qui passe. On de pas condamné. dans le pays d'Haïti, dans la question de président. Les États-Unis sont divers, et puis ils disent, um, dossier, e, si Si, si pas au la public, question sécurité m'a menacé moi-même, men, il faut me oui. <laughs> Oui, oui, oui. Oui. oui et par aucun procès qui fait ici, malheureusement. Mm -hmm. Et par aucun procès comme Sindadou, pas de gang qui fait ici. Et pourtant, c'est ici le président lui-même. Lui Exactement. Donc ça, ce pas à qui qui, qui, qui drôle. Ça montre à quel niveau la justice en Haïti, lui-même, est lui faible. La justice en Haïti, comme si des troubles politique n'avaient pas la justice. Route bloquée par pas la justice. Comme si... E kom sin dadou la jistis sa li menm e suv lap suv menm janvek tout lot moun yo. Tout lot e, e, e instansyo. E pa normal, jist pa vin dravay. La jistis e la son pati politik li etou. Alonske, se la jistis ki te soupoze toujou la, toutan ap fonksyonne. Toutan ap fonksyonne. Men e gyo telman entelijant, tou yo kre instabilite atou, se pou pa gen asis ki fet, se pou pa gen ken prosek fet tou. Mou yo ka vole.

Mm -hmm. Moun sa yo wap touye yo son pa ket sa fami, yo pa gen do a lavi. Ya. Yeah. Le yon senate kapen nan radiol dou konsa, nepot polisye ki arete yon bandi kap touye moun fotou get arrive nan bal. Sa, sa vle di. Sou ki bas pou kapen an 21e siyek, pou di konsa ke wap Vilbran Guillaume san prezident, wap trene kadav prezident nan lavi. Tale, demokrasi akrive jis la. Mm -hmm. Ebyen, eh pou yon fè sa, yo aranje yo d'abor, yo... Mette sistem jistis la tèt an ba. Yo antre un seri de moun nan sistem jistis la, ki pa bon moun, e rap lo, asasina Jovenel Moïse kote l komanse. Se, nan, se, se la jistis yi komanse an va an. Pase ke koman te ka kompran, Marcus, go konstitisyon la, epi, go mandak ap si ki le pou prezident. Me mandak me prezident. Je di aga som, me, me dosi a soti, yal se se mene mene anket. Yon jwen ne gyo volen l'ajan vre. Yon jwen ti koblap depanse lit-lit nan gwo mater yon de konstruksyon. Se kout 15 pou di ne, kout 30 mil pou deje ne. Se gwo l'ajan kabou li. Men yon pou rezoli si yon ret lawi. Etan diske pou prezident, prezident yon te vote yaw. Komprende mi? Prezident yon te vote yaw. Wap gade, yon juj. ki soti mandat, e se mandat sakwal tou ye prezidant lakay li, kodjij lalap viv jiska prezant lakay nadar. Dok, kounya la, Donc, koun yala, sa montre nou koman neg yo, yo gozouzoun, koman yo gozoutoubre, di kon sa, nou pa prezam pou fe revolisyon, ralou dosye, petro karibou, miye dosye asasina Jovenel Moïse, Tout bagay chamba de, tout bagay vire tèt an ba, tout moun se ramase pa ket kou ki te pe ya. Men kou nya la, se yo menm ki la. <laughs> yo l bon pa bop a sentre. E talè an so dil, pou nèk vin minis jistis, pou nèk juj, goun seri de ba an, ki te pa se minis sou pe achete, fò konsulte yo, mm -hmm. fò cheke yo, fò yo bò avi yo, fò yo e kon moun nan. y a pas mal de lag des postes là n'importe n'importe où eh mais seule façon pour pour retirer monsieur bah quand il y a quelques boulettes car nous on a avant boulettes c'est pour si on a pas son papier oh mais l'essentiel faut nous retirer dernier mot pour nous finir garçon. bon e, et je souhaite que et ça n'était pas Léo et Josiah yo yo fait chiméo que nous comprennent à quel niveau les important pour que et chaque haïtien s'est fait le voile envers an pays avant même que le Camerouais pour il parler ou bien pour agir dans nos pays clair il faut nous conscient de ça et pas seulement de gain de voix tout envers pays mm -hmm. donc il faut ne pas respecter les devoirs de nous nous car du mal pour nous défendre nous tout c'est que mon yo davantage intéressé avec Sanabzio mm -hmm. parce Sanab que Sanabzio c'est les bagages qui c'est informations que on fait c'est analyse que on a fait c'est commentaires que a fait pas pour nous faire un monde plaisir pas pour nous faire nous seulement plaisir mais pour nous participer dans e ou mwen kreye e mwen kapab di nan opinyon publik pa, alon meton pa wol ki kapab permette ou kopan pi bien jan peyi dwe fonksyonne mwen ki Kanada nou a koman peyi fonksyonne mm -hmm. se kwen nou se a eti son ti peyi nou bagen men mistwa ave yo men peyi a ka fonksyonne an lot jan piske peyi a pa pa toujou konsa se mal nou ven pi mal se ven si pi mal dekwen ou len bateta sa mm -hmm. et, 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 sak fen bateta sa se pwoske deken dispoisyon tepon pou bateta sa Bien sûr, mais bon week-end à tout le monde. Je vous souhaite que vous fassiez un peu de prudence dans l'activité, dans l'oisir, que peut-être vous pourrez entrer là la donne. Pour qu'on ait un jeune lundi, en forme. Exactement. Et moi-même, avant, je me suis dit, citoyens, ici, là, en pile, il faut qu'on voit mon analyse, il a manifesté, l'abdou, l'état passé, si l'état passé là. Et toujours d'aujourd'hui, au m'accuse si mon chef, je ne dans pas là, il me dit, qui s'en bat-il pour On a la caillou. Malgré ce que tu as couvert, il y a un bon côté do dormir. Des fois, on a l'air manifesté même vase pipi, on peut projeter. Donc, ça, c'est pas l'état qui fait qu'elle a la senti. ou mal propre. Merci tout le monde qui t'a suivi. Rendez-vous qu'à 7 e à on pour l'autre édition spéciale. Jeudi à samedi. Donc, en pile, le monde l'église. Marcus pral prier. En pile, l'autre profité d'un jour ça tout, puis on les vins. C'est un jour pour sanctifier, c'est un jour pour nettoyer tout côté d'un corps. Marcus! Dégage au garçon. Al nettoyer le corps. <laughs> Touti kote net Bako ne si se nan dlo Si son lavaj sech waprem Bako ne si son lavaj apresyon Dega jo gazom Jwen nou kote Abgen ab dlo Abgen dlo toutjan Ou ke la kwen ati dlo Kwen ati dlo Don men e fol mouye pou l bon oh, Pan en vablem Ale, Ale moun yo defa ou gen l espri Fad zortey Ha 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 Je vais faire des choses qui mouillent. De toute façon, de pouvoir propre tes formes mouillent. Oui. la les parfait sans tu n'as Si on vit, il faut et e, vitre extra dans le flit, fléter. Il faut nettoyer les toilettes là, il faut mouiller. que soit, ça qu'il faut propre tes laver la rade ou faire manger, il faut comme quand même. Il faut bien, il faut Dégagez-nous mes amis. mouillez quand nous-mêmes mouille, toutes. Rendez-vous quand c'est comme ça pour une autre édition spéciale. Je ramassai les paquets parce que pas miser la ville. Je Men, map kito nan bra papamonji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojou bojou a tout moun, nan proazi nan lot videyo. Ou wevoar.